Enfòmasyon yo ap sikile depi bonè maten an. Pakè Okay, de konsè avèk jij de pè Okay la, Majistra Paul Tat, avèk lapolis dè Kay, patikilyèman udmo, te mennen yon operasyon lannwit lan, vè lè 11 è di swa, ki pral dire yon bòn pati lannwit lan, kote ke gen de moun lajistis avèk lapolis t ap rechèche nan kad zak ki te komèt ya anviwon 2 semèn a Valè, kote ke gen 2 moun ki te viktim nan kad yon vòl a men ame ki pral debouche sou ka dasasina e osi de tantativ dasasina. Se ka de Freud ki te asasinen, se yon elèv ENS 4, malerezman ki te mouri pa bal bandi ame. E gen egalman Naudin Mesrou ki se yon antreprenè nan zòn nan, kote swit avèk atak sa a ke yo te sibi, yo te viktim, e sa te fè eko atravè tout peyi a, pou n pa di tout mond lan. E sa te entèpele nou antanke chèf de pouswit pou n te mennen ankèt de konsè ak lapolis, pou n te al chache otè prezime zak sa yo. Men ankèt nou te mennen nou vè youn nan otè prezime zak sa a, ki se Joseph Josem, alyas Mistè Santibon. Nou te enfòme ke l gen zam ilegal nan men l. Ebyen, nou te debake lakay li. Lè nou rive ansanm avèk jij de pè, pòt la te fèmen. Tout frape nou frape, nou pa janm tande moun reponn. Ebyen, nou konnen jij de pè se li ki bay antre dè lye lòske espas la fèmen. Nou menm antanke respektye de la lwa, nou te fè sa nou te dwe fè de konsè avèk jij de pè a ki te ban nou antre dè lye. Lè nou rive nan espas la, nou te jwenn mesye Joseph Josem ki te anndan an avèk madanm ni. Kote ke nou te fouye espas la ansanm avèk lapolis, jij de pè. E nan fouy ke nou te fè nan espas la, nou te dekouvri inifòm polis minisipal, bòt, BDU, jilè e osi inifòm lapolis avèk yon machèt. Lè n te mande l kot zam ke li genyen nan espas la, dans un premier temps, li te nye kategorikman ke li te posede zam. Men piske madanm li te la, apre sa lè nou deplase avè l, nou di misye nou konnen w gen zam, tout moun konnen ke w gen zam. Si w gen zam, kopere ak lapolis ak lajistis, remèt zam yo. Se sou baz sa a, li pral kondwi nou nan yon lòt espas. Li pral di nou zam nan li pa dòmi lakay li avè l, pou evite si lapolis te debake lakay li pou l pa viktim. Li pral mennen nou nan yon espas kote ke nou pral jwenn zam sa a ke nou ap gade a la. E lè li pral rantre pran l pou nou, malerezman nou tande zam nan baskile, li te nan fènwa, li te nan minui pral balanse inè di maten. Piske nan fènwa, zam baskile, lapolis te la, lapolis te oblije stope l. Paske nou pa t konn entansyon l. E entansyon pa t yon bòn entansyon dan le nwa. E n ap pwofite de sikonstans sa a pou n voye yon mesaj klè bay tout moun ki gen zam ilegal nan men yo. Meyè solisyon an ke yo ta al deklare zam sa a bay lapolis pou evite, pou evite, pou evite. Paske lapolis avèk lajistis.